atache m yo, kòman nou ye? Mèsi dèske nou toujou rete fidèl avèk chanèl sa a. E si w apèn rejwenn nou, pa bliye abòne, pataje epi peze bouton notifikasyon an pou w pa rate youn nan videyo nou yo. Swiv ribrik espesyal ou an ki se Sinema, ki la pou fè w fè konesans epi dekouvri kèlke gran pèsonalite ke ou menm ou pa t konnen oubyen ou inyore travay li. Jodi an nou vin pale w de James Cameron ki fèt le 16 out 1954, reyalizatè, montè, senaris, pwodiktè, eksploratè de fon maren. James gen 4 pitit, Josephine, Elizabeth, King avèk Claire. Cameron debite karyè li antanke direktè atistik epi pwojeksyonis nan yon fim Roger t ap pwodui ki rele Les Mercenaires de l'espace nan lane 1980. James reyalize premye fim li nan ane 1981. James vin bay sinema yon lòt sansasyon nan syans fiksyon avèk anpil efè espesyal. James ekri epi reyalize Terminator, tout moun konnen ke Arnold Schwarzenegger jwe, Jijman Dènye an 1991, epi li reyalize fim Titanic an 1997, Avatar an 2009 ak anpil lòt ankò. James se youn nan pi gwo reyalizatè nan epòk pa l, sitou avèk anpil siksè ke li fè nan domèn sa a. Jodi an n ap pale w de youn nan fim James reyalize ki se Avatar. Youn nan pi gwo siksè. Avatar soti an 2009, yon fim fiksyon anpil moun renmen gade. Travay yo kòmanse an 2005. Fim sa a, li gen yon bidjè ki te estime a 237 milyon de dola e li dire 162 minit. Fim sa a, aprè 10 jou, Aprè 10 jou, James pa t pran tan pou te benefisye 2,5 milya de dola ameriken. N ap kanpe la, randevou semèn pwochèn pou yon lòt pèsonalite. Pa bliye abòne, pataje epi peze bouton notifikasyon pou w pa rate youn nan videyo nou yo.